ka nan pwoblèm avèk lòt, ou konprann non? Men lè n ap janbe konsa, èske nou gen bon papye oubyen? Non, e san papye, san papye. Depi yo pa ba moun enterè pou ta gen paspò, ni viza, pa gen bèy konsa. Ok, men lè nou antre, kòman sa fèt? Kòman nou fè rantre pou nou rive jis a Santiago kote n ap travay la? Kòman sa fèt? Bon, nou menm nan, nou mache apye. Nou mache apye, nou kreye yon mwayen, nou bat nou, depi nou pase sèlman. Mwen m konn wout la byen, ou konprann non? Ok. Pase. Donk lè nou rive, e nou travay nòmalman, e san difikilte. Wi, travay, nou travay nòmalman. Men se sa ke pafwa gen kote ou rive w al travay, Dominiken yo konn vòlè nan kòb yo, ou konn travay ou mal pou touche. Ok. Sa vle di konsa, dèfwa nou rankontre difikilte lè pou nou touche, e aprè nou fin travay? Wi. Men èske lè nou sibi trètman sa yo, nou pa pote patwon an plent, kisa nou fè pou. Bon, e pafwa menm patwon yo konplis. Dèfwa patwon yo konplis. Wi. Donk, bon, men tankou ti nèg sa la, e John, vini. Men ti nèg sa la, li t ale deja. Ti nèg sa t ale deja, yo kenbe l voye tounen, yo bake l nan machin, yo bay kouran. Menm kouran yo ba misye. John, sa k pase? Yo pran tenis e tout bagay wi. E lè yo fè w sa John, kisa ou fè? E lè yo depòte, lè sa yo depòte ou vini Ayiti, pa vre John? E lè ou vini an Ayiti, èske ou jwenn sipò de la pa de leta ayisyen lè ou. Bon, si nou te jwenn sipò nan peyi nou, kanmenm se nan peyi nou nou t ap rete, men se paske nou pa jwenn okenn ka ankadre nou, nou pa jwenn okenn sipò ki k ap ede nou, e nou jis chwazi bay tèt nou yon lòt kote. Donk sa vle di se paske nou pa jwenn sipò nan peyi a, nou pa jwenn anyen pou nou fè, nou oblije chache lavi miyò yon lòt kote. Men dabitid m wè lè yo depòte nou konsa, konn gen òganizasyon tankou RAFARO, konn genyen lòt òganizasyon fanm, OIM, e ki sou pon an, konn gen moun, e lamèri konn mete kèk lòt moun tou pou resevwa moun sa yo. Nou pa te jwenn sipò de la pa de kenn moun sa yo? Bon, sa vle di la, e pa paske nou pa ta vle rete an Ayiti, paske lè n ap pran wout trajè a pou n moute Sendomeng, se yon bagay ki trè di, e nou frape anpil brimad. Kalamite, ou konprann non? Nou ta vle rete an Ayiti, men rete an Ayiti a la, sa n ap fè? Sa n ap fè pou nou manje? Hein? Imajine w, fòk ou manje, fòk ou bwè, fòk ou abiye, men ou pa gen travay, chak ou travay, ou konprann non? Men si tankou pou m di w, an Ayiti, konprann, te gen yon moun ki reskonsab, kòmsi bout konsa gon travay. Yo mete travay, bon, ban m di w byen, moun nan an Ayiti gen kòb, mete labank, labank plen kòb. Men poukisa yo pa fè kòb yo travay, pou tout moun kapab jwenn yon djòb. Men sèlman mete kòb labank, mete kòb labank. Konprann? Donk, daprè ou menm, ou merite nou mande aske pou l genyen dè enstitisyon ki mete travay pou moun travay jis pou nou sispann al pran imilyasyon nan lòt peyi. Wi. Si gen travay, se yon bagay ki t ap enteresan anpil wi. Donk, si gen travay, ou menm ou pa ta pral chèche lavi lòt kote. Wi. Bon, m pa t ap prale okenn kote. Konprann sa, se sa ke fòk Ayiti ta va gen travay sèlman. E se pa sèl mwen menm ki ta renmen pou Ayiti gen travay. Se anpil lòt imigran ta renmen pou Ayiti gen travay. Ou konprann non? Ok. Efektivman, ou nan peyi a pou viv alèz, ou viv an pè. Konprann? Men nan ka sa, kisa w ap mande a responsab an Ayiti yo, konsène yo, kisa w ap mande yo pou yo fè pou nou? Bon. Dirijan ki gen an Ayiti yo, menm si w ta mande pou yo fè yon ijans kòmsi mete travay an Ayiti, yo p ap fè l, paske se pa pou la premyè fwa pèp la ap mande sa. Sa vle di yon moun pa menm bezwen mande sa. Ou konprann non? Paske se pa, sa fè yon moun pa menm bezwen mande sa. Se pa pou la premye fwa pèp la ap mande sa. Toutotan w ap mande sa, sa vle di e bouch a w k ap fè w mal pou granmesi. E kisa w panse ki fè w pa vle? Sa vle di mwen menm la, m plis panse de dyaspora yo ta dwe rantre anndan peyi a, vin ouvè biznis. Men fòk peyi a gen lapè tou. Ok, ok. Donk, daprè ou, e nou mèt klewonnen bagay sa nan tèt Leta, Leta pa janm di anyen. Bon. E èske w panse se mechanste Leta genyen oubyen? Bon. Sa vle di la, si Leta reskonsab pou done a, Leta sipoze fè l. Kounye a, se Leta kounye a ki pral panse de kapasite pa l, èske gen yon kapasite pou sa, oubyen si se mechanste li fè. Sèke mwen menm la m pa nan pòch li. Ou pa konprann non. Ok. Donk, maten an menm n ap gen pou n rantre an Repiblik Dominikèn. Wi, wi, wi. Donk, nou di w mèsi, nou di w pridan. Nou se Radyo Televizyonè. Ah, dakò, dakò, frè. Ebyen, anpil respè, wi. Wi.